Ou gen yon channel e ou ta renmen fè seri tankou Jeff fè, men ou pa konn ki tip de kamera ou dwe itilize pou fè, pou anrejistre sèn ke ou vle anrejistre pou fè videyo yo. Enben, nan videyo sa w ap wè ki kamera ke Jeff 3 itilize pou l fè videyo yo. Ou kapab wè la ke Jeff 3 itilize Sony A7 II. Kamera sa, w ap wè yon ti videyo reprezantasyon pou te mete l pou nou la. Gade l pou wè jan l bèl, jan l clean. Enben, m ap di w ki tout feature ke kamera sa genyen e ki pri li aktyèlman sou mache a e ou kapab jwenn li sou Amazon. M pa konn anpil de kamera non, men sa k pi enpòtan pou moun k ap fè tip de videyo sa yo, se ke depi kamera a ka byen ba w bon fokis sou moun k ap pale yo, enben se yon bon kamera. Depi kamera a kapab ba w kalite imaj la kapab pran depase 1080 piksèl, enben ou gon bon kamera nan men w. E sa k pi enpòtan nan kamera sa, se ke ou kapab dirije kamera atravè de wifi. Pa egzanp, pandan w ap anrejistre avèk kamera a, ou kapab gade imaj la sou telefòn ou, jan kamera a ap anrejistre. E si w ta renmen fokis yon lòt kote ou ta renmen fokis, ou jis sou telefòn ou, ou klike sou kote ou ta renmen fokis la, enben kamera a imedyatman fokis kote li ou vle l fokis. Kamera sa sou Amazon koute ant 800 dola a 1200 dola. E ou kapab gade la Amazon, men pri a, kote li di w ke li koute 998 dola e ou kapab save 701 dola kote pri a te 1699 dola. E ou kapab wè foto kamera a jan l clean, wè. Sa yo di, yo plis di ke kamera sa li vrèman rezistan. Menm si w ta lage yon wòch sou li, ke li pa k ap kraze. Jan m tande y ap fè bagay pou li a, genlè si w lage yon foto oubyen yon mato sou li, li p ap kraze. Sa pou yo di w valè rezistan kamera a rezistan. Men, mwen te touche youn nan kamera sa yo, li vrèman, imaj yo vrèman bèl. E si w te nan sou chanèl la lontan, ou kapab wè ke gen pandan yon tan mwen te konn ap moute videyo figi mwen kote m ap pale. Enben, yon fwa mwen te itilize kamera sa a e mwen te pibliye videyo sou chanèl la. Sa vle di, si w ta p ap renmen upgrade chanèl ou a, e sa vo lapèn ke ou menm ou itilize youn nan kamera sa yo pou kòmanse upgrade. Depi yo wè, Ayisyen kòmanse wè ke ou menm ou pran sa w ap fè a an serye, ou envesti nan sa w ap fè a, enben, moun yo ap pa renmen w, konprann? Epi lòt moun tou ap pran leson pou yo kapab upgrade sa y ap fè a, paske depi yon moun kòmanse upgrade imaj yo, enben lòt moun tou di, a, jan misye ap frape la, enben bon m kòmanse upgrade imaj tou. Se konsa tout moun ap fè yon konpetisyon. Moun yo ap fè konpetisyon e kominote ayisyèn nan ap rive vrèman, vrèman lwen. Kounye a la w kapab wè, screen sa li pa vire adwat ni agoch, sèlman li fon ti soti, li fon ti soti pa anba la, fwap, men li pa vire kòmsi si w ta renmen, si w ta renmen di w ap fè video record ou menm, ou menm k ap record sa sèl ou menm, a di screen nan p ap ka vire, fò w ta oblije achte yon lòt screen, yon lòt monitor pou w kapab wè jan kisa kamera ap anrejistre. Men de tout fason, kamera sa li vrèman bon. E se pa pou san rezon ke Jeff Thor itilize kamera sa pou l shoot tout videyo ke l ap fè sou chanèl li a. Yon lòt kamera ke w kapab wè sou tab la, se kamera sa ki se Canon EOS 60D. Nou pral eseye chache kamera sa sou Amazon. Men kamera a, men li la, Canon EOS 60D. E sa yo di la, kamera sa, men kamera. Yo di kamera sa genyen, li ka anrejistre soti nan 1080 piksèl HD video. E sa li gen, men tout enfòmasyon. Si ou menm ou konn de kamera, men sa se kamera ke lòt kamera ke Jeff itilize pou anrejistre videyo li yo. Mwen kapab wè la, ou kapab wè la gen yon screen ki kapab vire, kapab vire pou gade tèt ou. Sou kote kamera a. Men tout la. Enben, sa se lòt kamera. Gon lòt kamera ke Jeff 3 itilize. Nou pral montre w ki kamera li ye. Jan nou ka gade la, se prèske menm kamera, se Canon EOS 60D. Enben, nou kapab di gen 2 kamera Canon EOS D, apre sa lòt kamera ki se Sony A7 II. Enben, Jeff 3 gen nan men l, si ou menm ou vle itilize menm kamera sa yo pou fè videyo pa w yo, pou ka lanse videyo seri w yo, enben, men bagay yo, dezyèm kamera yo koute 200 dola, premye kamera koute 900 a 1000 dola, enben, si w kapab vle lanse w nan videyo seri yo, ou kapab lanse w, sonje ke tout sa yo se videyo, se envestisman yo ye. Lè w lanse w sou YouTube la, enben, gen bagay k ap ret tann ou. Pa janm pè, pa janm pè, pa janm pè envesti, paske YouTube pwomèt ou ke l ap ba w ti bagay an retou, jan atis sa yo, nan aprè anpil travay yo fè, enben, yo gen bagay nan men yo ke y ap viv kounye a de YouTube e de sponsor. Enben, si w te renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like, abone w, lese yon kòmantè, pataje. Mèsi e a la prochèn!